Se zanmi w, fanmi w, sou chanèl pa w la, Prince Budson, ki pote pou ou enfo sou platfòm pa w la. Sa w dwe konnen. Se sa w dwe konnen nou pral pale avèk ou jodi an. E bagay yo vrèman grav, vrèman grav. Enfòmasyon sa yo ke w dwe konnen. Enfòmasyon nou genyen pou jodi an, se ke fwontyè Repiblik Dominikèn nan li fème. E yo fème fwontyè a, bagay yo grav. Anpil katouch, yon gè Matisan fè moun Matisan kite kay yo. Podyab, ti malere oblije kite kay yo pou yo al dòmi nan lari, paske sitiyasyon an vrèman grav, bandi ak zam ap fè gè nan Matisan. Bagay yo vrèman, vrèman, vrèman grav, vrèman konplike nan moman sa. Nan moman ke bandi ap fè e lapli e lebontan, katouch ap tire, e tandike fwontyè Repiblik Dominikèn fème koz kowona ki ap vale tèren. Vaksen an, li deja disponib, e nan Repiblik Dominikèn, anpil moun ap pran vaksen, men sa pa anpeche yo fème fwontyè a, ke se pou maladi kowona. Bon, e antouka, bagay la vrèman konplike, bagay yo vrèman konplike, mond lan alanvè nan jan bagay yo ap mache la. E mwen menm, yon grenn bagay ke m kapab di yon moun, se pwoteje w, e pou w pa atrape maladi sa a. Menm jan m te toujou di l, oubyen m te gentan di l, menm jan m te gentan di l deja, e nan yon videyo, mwen rete kwè ke enfo nou dwe pote pou ou yo, n ap pote yo pou ou, n ap kontinye travay pou ou. Men, abòne avèk chanèl la, pataje, fè zanmi w, fanmi w abòne avèk chanèl la. Konsa, w ap ankouraje nou pou nou pote enfòmasyon pou ou. Jodi a, fwontyè Repiblik Dominikèn li fème, e moun Matisan pa ka dòmi lakay yo, yo pran lari. Ann al gade ti bout videyo sa yo avè m, kòman sitiyasyon an li menm li ap evolye, ni nan fwontyè Repiblik Dominikèn nan, ni ann Ayiti kote moun yo, yo kite kay yo Matisan pou y al dòmi nan lari paske bandi avèk zam ap fè lapli e lebotan. Ann al gade avè m. Este jueves, el mercado binacional del municipio Comendador y la puerta fronteriza El Carrizal permanecieron cerrados mientras que la desesperación se empoderaba de los haitianos para que los dejen comprar alimentos, al tiempo que miembros del Cuerpo Especializado en Seguridad Fronteriza Terrestre, CESFRONT, hacían su mayor esfuerzo para mantener el control. Y la consular dominicana está allá en Haití, está poniendo visa a la gente y está condenado a la gente, no puede entrar, no puede hacer nada. Si le estamos dando cumplimiento a las directrices del Ministerio de Salud Pública, el mercado binacional está cerrado y lo que está funcionando es la parte de la zona de exportación, pero se está haciendo en coordinación con la Asociación de Comerciantes y todas las agencias acá en Elías Piña. Es como estamos trabajando en el área de exportación, por parte dejando entrar camiones y otros dejándolos salir. Porque en Haití andan varias cepas del COVID y fue la mejor medida que ha tomado. Mira cómo está el mercado municipal, que estaba siempre lleno de indocumentados dominicanos comprando, hoy está nulo. Tanto el mercado público de la parte céntrica del pueblo de Comendador como el área del comercio fronterizo, El Carrizal, son el pulmón que sostienen la economía familiar y abastecen de alimentos a los residentes de Elías Piña, Haití y otras partes del país. Eso es lo que tengo desde la provincia de Elías Piña y desde aquí conectamos en La Vega con nuestro compañero Welling Valenzuela. Buenas noches. Yon apèl ki rete san siksè, paske jous maten an batay la vin dejenere nèt. Moun Matisan, 2B, 2A, 1, 7 elatriye oblije ap kouri chape poul yo. Sa k poko jwenn lòt kote pou y ale, al refijye yo sou plas Fontamara. Bandi k mete nou deyò, ou konprann? Epi sa k fè nou chwazi ok, nou pa ka rete kote bò lakay nou, nou dòmi. Nèg yo t bezwen sòl yo, yo pran sòl yo, mete nou deyò. Zòn nan gen anpil tire ladan, e pa de tire k genyen. Kounye a la nèg yo jwenn mwayen frè m, yo bloke tout peyi a nèt. Kounye a nou menm e kouri nou kouri. Nou mete kò nou deyò. Nou pa gen kote pou nou al poze nou. Se la nou vin pran yon ti refi. Kounye a la menm timoun, granmoun yo tout nou tout gaye. Nou pa wè yo, sa k mouri, anpil anpil pwoblèm Radio Mega. Men, kiyès k ap batay konsa? Enben nèg ki chèf yo, E chèf k ap fè bagay yo. Kiyès ki chèf konsa? Bon, e chèf, depi nèg la chèf, depi nèg la gen zam nan men l, nou pa ka konnen. Tout e chèf, depi nèg la gen zam nan men l, depi l an sivil, ou pa ka konnen, e chèf li ye. Bon, m pa ka di w anyen. M pa ka di w ki batay li ap pa ki batay li pa ye. Ou konprann? Tou senpleman se gade n gade, nou wè kout bal ap demare, epi nou menm nou te nan lèl la, nou menm, nou tou chwazi nou retire kò nou. Yo pa menm ka site non baz yo. Menm kote yo chita a, yo pa konn kiyès ki toutè bandi yo. Sitwayen sa a te gentan santi batay la pral eklate. Li te gentan voye youn nan timoun yo ale. Kounye a l oblije ap voye lòt la tou, annatandan l jwenn ki bò pou l mete kò pa l. M wè tout moun ap evakye, m gen yon timoun, m te gentan retire l, m pral pote sa ba li. Li te avè m, men menm pou pi pridan, m gentan retire l, mete l kay yon lòt moun. Ay m pa konn sa k ka rive. Anpil moun te ka ap poze tèt yo kesyon pou mande kote lapolis pase. N ap raple ti pòs Matisan 1 an toujou la. Men moun k ap pase ka wè batiman sa a chaje tou sou konn paswa. Bandi Gran Ravin yo simen kout bal sou lokal la. Jous kounya, batay la ap rapousuiv nan Matisan. Mesye Gran Ravin yo ap chèche alèz kò yo nan nouvo blòk yo pran yo. Mesye Tibwa yo menm, sou bò pa yo, ap eseye repouse yo nan fason yo kapab. Fòk nou di tou 2 baz sa yo ap chèche ranfò nan men lòt baz k ap soti lòt kote. Antretan, okenn otorite ni nan lapolis ni bò kote pouvwa a poko di yon mo sou gè sa a ki eklate nan Matisan, nan mitan baz yo. Jean Philippe Marcéant, Radio Mega. Jan w sot gade a, se konsa bagay la li menm li te ye, jan w sot gade a. Si w bezwen fanmi w, zanmi w abòne, voye oubyen pataje link sa a ba li, l ap kapab antre sou chanèl la, l ap kapab abòne, l ap kapab pataje bay lòt fanmi l, zanmi l tou. E answit, nou kapab di moun nan pou l make Prince Bedson epi l ap jwenn chanèl la pou li kapab abòne, pou li pataje, pou li kapab ankouraje nou fè travay sa a. Se te Prince Bedson avè w, n ap tounen pou yon lòt videyo. Tchaw!